Lè pou m te vin isi an, yo fè Biden pou mwen. Gade, yo full aplikasyon pou mwen, yo voye lèt ban mwen, di ke m bon, ok, m achte tikè, m vini bò isi an. M vini, m vin rete, m vin chache travay, m vin fè liks. Men kounye a la, m gentan achte machin sou kredi, m pran tout bagay. Men kounye a li menm, nèg yo bay pou Trump lan moute, m pa fè aplikasyon, m tande m kalifye, y ap voye lèt ban mwen pou m achte tikè, pou m al ki kote? Pou m al ki kote? Kote m te bezwen vini an, m gentan vini wi. E pou di m kote m prale, lè w voye lèt ban mwen di m apwouve. Dan kisa w apwouve m nan? Pou m tounen lakay mwen. Si m te bezwen ret lakay mwen, m t ap ret lakay mwen. Bon, ou wè, m fè w fè Biden pou mwen, m vini la, m bon. M achte tikè m. M gentan achte sa m gen bezwen lè m bò la, m ap fonksyone kounye a w ap vin di m konsa m apwouve. Kote m prale? Apwouve ki kote? Ou poko konn sa w ap di. Refè aplikasyon w paske ou pa konn sa w ap di. M pa. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.